Byenvini sou Delire G-Sport. Jodi a nou pote pou ou yon gwo nouvèl ki fenk tonbe jodi a. Sa gen lontan ke fanatik Barcelone yo t ap mande demisyon prezidan an pou fason ke l jere ekip la e tout polemik ke misye fè nan ekip la, pou nivo ekip la nan chanpyona nasyonal la e tankou nan Lig dè Chanpyon. Enbyen, aprè ke pèp katalan an te vote sa te rele yon referendum pou te ka mande pou yo te ka revoke prezidan. Bartomeu te reponn nan yon entèvyou ke li pa t janm gen ide kite Barcelone e ke li p ap fè yon pa. Men aprè ke gwo enstans an Espay te di y ap ba pèp la otorizasyon pou yo te ka vote pou yo konnen si y ap kite Bartomeu nan chaj FC Barcelone, misye ansanm avèk tout ekip li demisyone. Nouvèl la fenk tonbe, Bartomeu avèk tout ekip li kite Barcelone. Aktyèlman la Barcelone san prezidan. Sa se yon gwo nouvèl pou tout fanatik Barcelone paske yo pa t vle wè misye nan ekip la. Paske misye, yo konsidere ke se misye ki fè ekip la rive nan nivo ke l ye a, paske misye pa t janm vle achte bon jwè e misye t ap fè polemik ansanm avèk Messi ki se star ekip sa. Si w kontan pou nouvèl sa ke w resevwa jodi a, pa bliye ba videyo sa yon like, pataje pou plis moun ka jwenn pi bon enfo sou tout sa k ap pase nan mond spòtif la. Pa bliye kite kòmantè anba videyo sa. Si w se fanatik Barcelone, kòmante, di nou kijan w resevwa nouvèl sa.